Kòman nou ye, kòman nou ye tout fanatik Kadilak yo, e kòman nou ye ankò yon fwa, e jodi a la yon ti pale, konnen, gen anpil moun ki toujou ap ekri m, k ap pale avè m, k ap di m atis pa m, ou pa janm fè ti live pou nou ankò, te gentan fin gate nou, ou pa janm live ankò, but, mezanmi m vrèman dezole, lontan avèk kounya m pa gen. Se pa menm espas de tan, m plizoumwen okipe kounya e m pa vrèman gen anpil tan, e sa k fè m pa live tanzantan. So, m toujou ap jwe nan studio, ap travay, videyo, yon pakèt bagay. Sa vin rann ke pafwa pa gen tan rankont, rankont a sponsor, reyinyon, yon pakèt bagay. So, m panse ke nou la, nou konprann e nou gen pasyans tou. Deja, ankò yon fwa, m vin la, m vin fè yon ti live pou m vin mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm, e èske tout bagay oke. E m panse ke tout moun k ap ban m love yo, mèsi anpil. So, m vin la, m di tout moun yo, pou m di tout moun yo, pran ti pasyans. E gen moun k ap ekri m, k ap ekri m an prive, k ap di m, yo, atis, ou pa ka fè nou sa. Fanatik yo soufri twòp. Nou gen, nou pral nan 6 mwa la depi n pa janm lage anyen ditou. E ou pa konn fè tout tan sa w pa lage mizik. E bon, dènyèman, mwen menm ankò, e ki te fè yon pòs sou Facebook mwen, Instagram mwen, mwen di nou, nou vle mizik. Nou di m non, e li twò bonè, atis pa m, m pa vle w lage kounya, fòk ou tann mizik pwomèt la fin mache. E sinon, ou poko bezwen lage, nou poko vle mizik. Paske w gen twòp bagay deyò a. M fè yon ralanti. Men kounya la ankò, nou menm ankò k ap plenyen, ki di, a, m vle mizik kounya la. E twòp mwa, twòp tan. So, men m toujou pare, m toujou prè, e mwen menm, e paske, menm lè nou wè m pa travay, m pa fè anpil, kòman m te ka di sa, m pa fè anpil tan nan studio, men m te gentan travay mete la. M gen nenpòt, m gen yon pakèt mizik, m pa pral di konbyen m gen, men m konnen m gen plis pase 60 jiska 70 mizik ki poko sòti. E pa djòlè m vin fè, but m pa yon moun ki twò djòlè tou. Pafwa m bay ti djòlè a tou wi, men m pa yon moun ki twò djòlè, men m gen prè de 70 mizik, 70 mizik ki poko sòti. Se youn nan rezon ki fè m la, m mèt ap jwe m kè kal, m pa nan studio m kè kal. So m gen ti bagay mwen ki pare, e ki gen pou l sòti. E rete prepare nou, m gen ti bagay mwen ki byen prepare la, e ki pral fè zòrèy nou plezi. M konnen m pa janm kòmsi desevwa nou nan zafè bagay ki rele mizik la. E m pa janm fè yon mizik pou n pa aplodi. Sa ka rive gen youn nou renmen plis kon lòt, e gen youn ki mache nan san nou plis kon lòt. Men m sèlman konnen, e swadizan sa k pral sòti a la, se yon mizik k ap pote anpil sansasyon, e anpil emosyon, anpil kòmantè, anpil TikTok, anpil videyo, anpil estati, anpil dedikas. E se yon mizik kote fanatik mwen yo pral miltipliye. Kote se yon mizik kote gen anpil moun ki pral pale tou, paske ou konnen, quand il s'agit de fanatik, fò n pale de moun ki pa fanatik yo tou. M konnen gen moun ki pral la, ki pou vin di afè pa yo. Men m sèlman konnen fanatik mwen yo pwisan, depi nan pa gad ale m, e se pa yon kado. Se petèt fanatik mwen yo ki kanpe ansanm avèk mwen, ki toujou la, k ap sipòte m nan bon kou move tan. Nan bon moman kou move moman, fanatik yo toujou la avè m, y ap sipòte mwen. Yo pa janm kite m tonbe. E m ap fè l lontan depi pa gad ale m. Vwazin an di m se vagabon an. Atansyon, nou ka wè vwa pa bon ditou, so m fatige anpil. E ou konnen nou jwe anpil, anpil nay. M panse ke nou gen yon 5 jou la pou nou repoze nou. 5, m pa vrèman repoze paske nan 5 jou sa la, se apati demen si Dye ve, n ap kòmanse choute videyo. M panse ke nou pa vrèman gon repo vre, ou konnen. E kò a, se pa yon bout bwa li ye, li konn fatige, men nou ka tande m ap pale, yon ti jan, m gripe tout bagay, m fatige, antouka m kraze, m krake. E yè m t al jwe nan Lido Haiti, ki se Miami. E m fè anpil efò pou m t ale, paske m vrèman pa t nòmal. Men kanmenm m ap pran ti repo a. Se fanatik yo ki anplwaye m, ki mete m nan djòb sa. M oblije travay pou yo. M renmen fanatik mwen yo anpil. E m ap di tout moun ki renmen m yo mèsi e tout fanatik k ap ban m love yo mèsi. Sa k pa renmen m yo tou mèsi paske m M pa Bondye nan syèl, tout moun pa oblije renmen m. Menm Bondye, tout moun pa renmen Bondye, ou konprann? So, tout moun pa oblije renmen m. Men, yon moun ou gen dwa pa, kòman m ta ka di sa? Ou pa renmen m, wi, m gen dwa pa atis ou, m gen dwa pa atis prefere w. Ou gen dwa pa renmen mizik mwen, ou gen dwa pa renmen tip d'atis ke mwen ye a, ou renmen yon lòt. E mwen apresye sa paske chak moun k ap viv nan mond lan, li gen chwa pa l. Menm si w pa renmen m, ou bèdè mete respè. Ou bèdè mete respè sou non mwen paske m travay di pou sa e and then m pwouve m tou. E se pa yon kado, se talan. E avèk fanatik mwen yo ki kanpe ansanm avè m, ki rann jounen jodi a la, m kap toujou pote bon pwodui. E m ap remèsye tout fanatik yo, an premye m ap remèsye Bondye nan syèl la paske ki toujou fè m jwenn enspirasyon yo, li e ki toujou vini byen rapid. Chak mizik m sòti, m pa sòti mizik pou mizik, m sòti mizik ki pote leson, e mizik ki la pou tout kategori. E mizik ki enstwi e ki konstwi yon sosyete. Ou konprann? Mwen pa la pou m fè mizik ki petèt k ap denigre. E m pa kont tou sa ki fè mizik konsa yo paske e nou tout pa ka fè menm stil mizik. E deja, e mwen menm m konnen gen anpil moun k ap mande m ba yon ti bagay, men domaj m pa gen ankenn speaker anyen pou m jwe mizik la. E ki youn nan rezon fè m pa ka play mizik e pou m ba n tann yon ti bagay. Men kanmenm, e m konnen nou pa ka tann, m konnen ba yo, kè nou cho. E depi m pral sòti mizik, kè nou cho. E kwè m si nou vle, e pou zòrèy mwen, sa zòrèy m abitye ban m deja. E pou sa m konnen m abitye fè nan sòti mizik, e pou jan m abitye renmen mizik yo, pou jan m toujou renmen tèks mizik yo, emosyon k degaje ladan yo, sitou nan mizik yo e nan videyo yo. E pou sa mwen menm, pou m konnen fanatik mwen yo renmen, m pa ba w manti, e nou pral renmen sa. Nou pral renmen sa e sa m pral di a la, se yon bagay ki lou wi. On moun mèt kòmante l di l pa renmen mizik sa, lè l sòti, moun nan gen dwa di wè m pa renmen l, men kwè m si w vle manti w ap bay. Jan bèl bèl, m pa ka sòti lèd, fè m konfyans. E m pa ka sòti lèd e sa k pral sòti a la, nou mèt fè m konfyans ke e pou m di moun yo mizik ki pral sòti yo la, e men kijan bagay yo pral fèt la, y ap fèt nòmal ke nou konnen nou toujou fè l konsa. E ane pase nou te jwenn Bedjine nan Koupe m sa pou kont li, nou te jwenn nan mwen menm nan Se Nou L Ye, and then ane sa n ap fè l menm jan. Men pou ane a tou, e kote nou ap jwenn Bedjine pafwa pou kont li, Kadilak pou kont li, pafwa nou ansanm. E kite m di nou tou, albòm nan la l sanse pare. E aprè mizik sa yo k pral sòti a n ap konnen e ki mwa e ki dat n ap jwenn albòm nan. Paske m p ap anonse jou a fiks, men kanmenm n ap konnen tèl peryòd de tan pandan ane a n ap jwenn albòm nan. E nou mèt rete branche, menm si nou pa tande m ap travay anraje e deja albòm nan e nou gentan sou 10 mizik la ki gentan fini. Fini pou albòm nan. Sa se mizik ki travay pou albòm nan menm. Men nou gen mizik ki la deja ki depase pou n ta fè yon albòm. Men nou te swete fè yon albòm kote p ap gen skip ladan l. Se yon albòm kote ou tande premye, ou tande dezyèm nan, twazyèm nan, jiska e chif l ap genyen. E fè m konfyans, pou travay m abitye fè anndan biznis lan, kòmanse sou Pa Gad Ale m pou m fini sou Pwomèt Mwen. E zòrèy nou toujou ap tande bon bagay e zye nou toujou ap gade bon bagay. Mèt fè m konfyans ke albòm sa k pral sòti a la, li p ap gen skip. E sa ka rive w ap toujou jwenn yon mizik ou renmen plis ke yon lòt, se nòmal. Men kanmenm, fè m konfyans, ou pral renmen albòm nan e lè albòm nan sòti fòk nou achte l tou. E fanatik mwen yo, e jan n toujou mete m an valè a, toujou mete m an valè. E lè asasen yo sòti pou manje m, pou denigre m, pou fè m santi m pa anyen, nou toujou la pou nou defann mwen e se yon bagay m renmen. E gen kòmantè m konn ap gade, gen anpil moun ki di konsa, atis la li pa janm reponn kòmantè yo. Non, se pa sa. E m ap di tout moun, m pa ka reponn tout moun, m vrèman dezole paske ou konnen m nan monte desann. Pafwa gen moun mwen konn reponn, pafwa gen moun mwen konn di mèsi, men se pa, m pa ka reponn tout moun yo. M konn ap fè kòmantè, gen 400, 500, 1000, 2000, 7000 kòmantè, m pa ka reponn tout moun, ou konprann. E m panse ke nan reponn tout moun, m t ap reponn 7000 kòmantè, jounen an t ap pase nan men. Men, fanatik yo, m pote nou sou kè mwen. E nou pa janm kite m tonbe. Lè gen moun ki, pafwa gen moun ki vin la, ki vin denigre m. Pafwa nou wè gen moun ki pa menm merite repons menm, nou pa menm reponn yo, nou kite yo joure. Men fòs nou toujou rete fòs nou, la force est calme, jan yo toujou renmen di. E fòs nou toujou ap miltipliye anba gwawonn. Epi nou menm nou pa pale, se aksyon nou fè. Se sa m renmen avèk fanatik mwen yo. nou pa twò renmen pale, al joure paske le pli souvan nou, fanatik mwen yo, se yon pakèt dal moun sivilize, moun ki edike, moun ki fòme. E pou m di nou sa, fòmasyon ak edikasyon se metriz, sajès, se 4 pi gwo fòs fanatik mwen yo anplwaye. Se metriz, sajès, e edikasyon e fòmasyon. Yo gen 4 bagay sa yo, nou menm nou pa la pou nou joure, nou pa la pou nou vin fè gè, nou pa la pou nou vin rantre nan manman lòt, paske ann fon lojik. Si yon moun fè m yon bagay, mwen m pa wè se manman w pou m joure, poukisa m pa dwe joure manman w, paske manman w pa gen anyen avè m, poukisa m pral joure manman w? Paske lè m reflechi tout mizè yon manman pase avèk yon moun, kòmsi avèk yon pitit, soufrans, kalamite, jou grangou, pafwa manman sa pran imilyasyon, desepsyon nan pakèt moun pou l leve timoun sa, epi pou timoun sa vin, oubyen moun sa vin fè m yon bagay, pou m pral joure manman li. Non, si m te ka gen yon lòt jouman pou m ba ou, pou m joure ou menm pèsonèlman, m ka joure ou, men manman w non. So, mwen menm m twò edike, m twò konn valè manman. Mwen, malgre mwen menm, m kapab di, manman pa m li mouri depi piti, depi a laj de 11 an, men onètman, mwen menm m konn sa ki, kòman m te ka di sa, ki, manman, ou pa gon mo ou ka di, pa gen anyen ou ka di, ou kapab petèt konpare kòmsi avèk manman. Manman se poto mitan, manman se èt imen ki toujou prè pou kite mond lan avan pitit li. Li toujou met nan tèt li l ap mouri avan pitit li. Paske manman mèt mal depi l fè pitit li byen, se yon satisfaksyon pou li. Se youn nan rezon fè m pa janm reponn ou di moun joure manman moun, e manman pa moun. So, an reyalite, an reyalite, nou mèt tèt frèt, nou pa bezwen al nan lite avèk moun k ap vin pale, pale mal, paske nou menm, rezilta nou, li chita nan travay, nou travay anpil, e nou pa di nou pafè, 'cause pa gen moun ki pafè sou latè, ap toujou genyen kritik, e kritik ki konstriktiv, e m kapab di, m toujou pran yo, m toujou mete yo an aplikasyon de jou an jou, e pou nou amelyore, e pou nou toujou pote pi bon rezilta pou fanatik nou yo. E fanatik yo, mèsi anpil, e nou goumen avè m, depi lè m te gen yon grenn follower pou m rive nan 1 200 000 kounya. E nou sòti lwen avè m, nou grandi avè m, paske e m respekte nou anpil, menm jan nou respekte m tou. E moun nan ap pale pawòl serye, nou toujou vin la pou n fè tripotay. E pa tripotay m vin fè la. So, an reyalite, pou m fon ti pale de mizik ki pral sòti yo. Pou m fon ti pale mizik ki pral sòti, de mizik ki pral sòti yo. E albòm nan, ban m fon ti pale de albòm nan, natirèlman, ki gen pou l sòti. Albòm nan, e nou pa sèlman gen mizik a karaktè love sou albòm nan, nou gen mizik ki santre oubyen ki baze sou yon reyalite. Gen dwa se reyalite peyi m, reyalite sa moun ap viv, reyalite de pakèt bagay k ap pase nan mond lan kòm Ayiti oubyen tout kote. So, gen mizik tou ki pale de lanmou, gen mizik ki pale de lòt sijè ke moun pa t menm, ki pa t menm monte nan lespri moun. E Patrick Fab k ap rele m la, m oblije pa ka pran l. E gen mizik nou pral tande sou albòm nan ki pot sijè ki potko janm monte nan tèt moun. Sijè kote ki poko pale nan mizik ditou, ditou, ditou. E sou albòm nan, n ap jwenn mizik ki funny tou, n ap jwenn mizik ki frèt, mizik ki cho, bon, rete branche. Men mizik ki pral sòti yo la, se mizik kote, m ap ba nou poul, m ap ba nou poul. E menm sa ki pi mal, mizik m gen ki pral sòti a, se pa yon mizik m te deside lage. Men tèlman staff mwen ap goumen avè m, yo di m se mizik sa ki pou lage. Paske se yon mizik depi l ap pase, dlo toujou ap koule nan je moun. E moun ki strong, moun ki sibi, moun ki pran frap, moun ki rekanpe, e moun k ap goumen, moun k ap travay pou respè yo. So, se yon mizik e depi l pase, ou kapab wè sè mwen, zanmi mwen. Sa k pa kriye a, kwè m dlo kaye nan je li. And then, yo di se li pou m lage. Zòrèy mwen pa janm pi long pase tèt mwen, m pran konsèy la. E fanatik yo pral fè l mache. Mèsi anpil, m toujou konte sou nou. se nou, se nou menm ki pi gwo fòs mwen. Youn nan bagay nou pwouve m fanatik mwen yo, nou toujou kite lòt moun ap pale, joure, goumen, nou menm, nou menm nou just aji, n fè aksyon. E aksyon nou yo, e se aksyon m bezwen, se pa pale anpil la, paske nou menm se moun sivilize nou ye. An reyalite, mizik sa a, mwen menm se yon mizik m fè djòlè pou li. E m konn kout plim mwen, mwen konnen, mwen konn kout plim mwen, mwen konnen sa m konn ekri deja, m konn fòs mwen, m konn fòs fanatik mwen yo. E youn nan rezon m bat lestomak mwen, m konnen moun yo, y ap renmen mizik sa, e y ap renmen l, y ap pataje l, y ap chante l. E m pa gen dout sou sa. Talè a la te gen yon zanmi ki te anba kòmantè mwen e ki t ap pale de Buteau Jean Gamel. Buteau Jean Gamel se yon talan ke n ap travay avè l. Sa ka rive sitiyasyon peyi e sitou nan zòn kote li rete. Se pa move zòn men pafwa ou konn pou al nan zòn Bigamèl oubyen pou Bigamèl vin nan zòn ou se yon koneksyon avèk tèl zòn. Fò l pase nan tèl zòn pou l vin nan tèl zòn. An reyalite, nou konn jan kriz politik, kriz ekonomik peyi a ye, ki vin rann anpil latwoublay ann Ayiti, ki rann pafwa, ou konnen tou Bigamèl li lekòl, e nou pa ka jwenn li nan tout pwogram yo. Pafwa nou fè kèk pwogram avè l, e lè sa posib. Nou konnen akoz lekòl Bigamèl, e fòk li al lekòl, nou pa ka pran li pou n mete l sou stage 24 sou 24. E li ka nan de gran okazyon yo, m panse ke n ap goumen pou li tou, e pou l vini bò isit la, kote m ye a la aktyèlman. E m panse ke n ap travay darachpye pou Bigamèl. E pa panse ke si w wè nou pa fè mizik souvan ke se nan ekip mwen l pa ye oubyen lage n lage l, non. Ou konnen fòk nou ankouraje l avèk edikasyon l, menm jan l ap fè mizik la tou n ankouraje l avèk li. E n ap jwenn Bigamèl trè byento, rete branche. E m pa, ou konnen m pa ka ba n tout sipriz yo. Moun nan t ap pale, moun nan di, t ap joure. T ap joure, l di, o, e Bigamèl se yon mizik li te kòmanse chante, epi misye vini, yo mete l sou mizik la. Non, kite m di w mon frè. Ou ka pa renmen m. Ou ka pa renmen dan doukla m yo, chòv mwen an, fòm figi m, jan m pale, jan m move, stil mwen. And then, ou pa oblije denigre èv mwen oubyen sa m fè. Cause, mizik m fè a Bigamèl la, se yon mizik m te gen ide l depi Brezil. Yon lè m t al jwe Brezil, and then, m te Brezil, m fin jwe epi swit a yon videyo m te wè, m di m pral fè yon mizik, men m t ap chache yon moun, yon timoun pou m te mete sou mizik la. M pa t ka jwenn, m pa t ka jwenn yon timoun ke m te vle mete. And lè m vin gade Bigamèl e m vin dekouvri talan misye, se te nan konkou Nwèl Karayib. Lè m wè yon piti ki gen yon mas talan konsa, m di kèt, waw, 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 waw. Mwen kòm m se yon moun ki kwè nan sa k ap vini yo. M pa yon moun ki vrèman, m pa egoyis mwen menm. M pa janm, yon moun mèt, kòmsi, si m ap mennen, m ta renmen tout moun bò kote m mennen, poukisa? Paske li pi bon pou mwen. Lè tout moun bò kote w ap mennen, ou, sa vin rann menm lè ou menm ou ta swete tonbe, men vi ke moun bò kote w y ap mennen, ou still mennen tou. E poukisa m di sa? Si m yon doktè, fòk m ka kreye yon, fòk m ka kreye yon lòt doktè tou. Fòk m ka bay, fòk m ka vann konesans lan, poukisa? Paske lè m malad pou l ka swanye mwen. E gen moun ki renmen tout pou kò yo, gen moun ki vle se sèl yo, men m pa konsa paske lè e sèl ou, lè w etèn, ou etèn nèt. E sa k fè m toujou pataje nan limyè pa m. Tèks mizik la, epi m vin rantre an kontak ansanm avèk fanmi Bigamèl, epi li monte, and then m ekri melodi, m ekri, m fè melodi. M fè melodi. E Bigamèl tou ki se yon piti ki tèlman entèlijan, pafwa ou ka ba l yon melodi epi li mete koub pa l ladan l tou. E ke m apresye, m bat bravo pou li. E se yon piti, m pa ba w manti. E m ap tou di fanmi li sa tou. E Patrick Fam, m ap rele w talè mon ami, e manadjè pa m. E m ap tou di sa tou. Fanmi Bigamèl, bon, se kretyen ke nou ye. E nou nan, nou nan, nou nan, nou nan, nou nan, men m pa di m nan mond lan, men. Mwen se kretyen nou ye, men kanmenm, fon ti libere Bigamèl tou piti, m panse ke l ap vrèman bon pou li. Paske, konnen legliz la li enpòtan, paske fòk li louwe, fòk li bay adorasyon an tou. Fò l priye Granmèt, men ba l ti libète a, toujou kouri dèyè l pou l al lekòl e pou l aprann, pou l, paske Bigamèl, ou wè jounen jodi a la m gen 29 an. M fèt 7 avril 1993, E m gen 29 an, ane k ap vini m ap gen 30 an. M panse ke si w wè jounen jodi a m poko milyonè nan mizik, e m pa ka lage chay la sèlman sou fòt peyi m, men kanmenm m te sipoze pi lwen toujou. Men m panse ke sa m pa t, sa m nan laj sa m pa fè a, e Bigamèl k ap vini dèyè a la, li ka gentan fè l. E m panse Bigamèl gen 12 an, 12 an daj, 12 ou 13 an. M panse se 12 an ou 13 an ke l genyen. M panse a 18 an, e Bigamèl ka tèlman big, e l ap fyète tout fanmi l, l ap fyète tout Ayiti, tout Ayisyen, l ap fyète tout zanmi l, tout antouraj li, tout lekòl li, tout moun ki konnen li. Se youn nan rezon mwen menm m ap pote, se youn nan rezon mwen m ap pote kout men pa m. An reyalite, mizik ki pral sòti a se yon mizik, se yon mizik kote fanatik mwen yo pral met anpil kòmantè, pral met anpil dife, pral mete anpil, anpil reyaksyon, anpil emoji, anpil, anpil emosyon, anpil konsantrasyon, anpil pataj. E deja m di nou mèsi pou sa, nou mèt rete branche, se yon mizik ki pral fè moun panse yon lòt jan, se yon mizik ki pral fè moun yo wè reyalite lavi ou lanmou yon lòt jan. An reyalite, m p ap bay twòp poul. E rap mouri, rap mouri, mò toufe ka di 7 avril 1980. Yes. M fèt 7 avril 1993. Mwen depi moun bay laj yo, e m pa renmen. Depi moun bay laj yo, moun nan twouve ke w pa gen laj sa tout bon. Bon, sa k pase? Figi m twò di? Èske se figi m ki nou wè ki twò di? Nou di, ah, jan m wè zo fèy figi Kadilak la, 29 an, moun nan gentan chòv. Pa 29 an vre. Ah. Gen moun ki gwo zo tou, mezanmi. Gen moun ki gwo zo. Non, m pa gen plis. Gras a Dye, e m pa fèt twò lontan. M fèt 1993, e la a Miragwàn. Tout moun Miragwàn mwen yo ki konnen mwen. Tout zòn mwen konnen. E kòm se zòn mwen k ka plede pou m a fanmi m. Se zòn mwen k ka plede a fanmi m. Ki ka di, wi, misye, se 93 li fèt, 93 li fèt. So, an reyalite, m pa vle di yon bagay la paske moun yo la, moun yo pral kouri dèyè m plis, men se yon reyalite ke li ye, e se verite. An reyalite, m pa fèt 93, m fèt 1994. E fanmi m mete 93 ak de nesans mwen paske manman m se te manbo, li pa t janm mete laj pitit li sou ak de nesans li. E manman m gen 6 pitit, 3 fi, 3 gason. Pa gen laj youn ki sou ak de nesans li. Paske yo pa t vle, manman m pa t vle moun konn laj pitit li pou yo pa al manje pitit li. So, and then, se anpil istwa. Men kanmenm, mwen bo 6 mwa Kati. Mèsi anpil tout moun ki prèske gen menm laj avè m. Moun yo tèlman fè m ri. Antouka, an reyalite, se sa. Ban m fè yon ti chita, petèt. Ok. Anpil moun, sa m toujou konn tande de mwen ankò, ke m toujou m vle vin pale. Gen moun konn di, ah, misye chòv, tèt misye chòv. Wi, m chòv. Nou ka wè m chòv. M pa gen anpil cheve nan tèt mwen, e kisa m konn tande ankò kòm kritik, ki kritik m tande ankò? Wi, moun di fòk m mete presiz nan dan mwen, yo pa renmen dan douk la. And then, kisa m konn tande ankò? Yo pa renmen, anpil moun di yo pa renmen stil mwen. Kisa m konn tande ankò? Ah, yon pakèt. An reyalite, Nou wè figi m di pou laj la, m konnen nou, wi. E joure n bezwen. Gen moun ki di m timid. Non, m pa timid. M pa timid. M se yon moun ki tèlman gen respè pou moun. Le pli souvan, lè m rive yon kote, moun konn panse m timid. E se pa timid m timid. M respekte moun anpil. Mwen pa bon moun ki twò anlè. Menm lè w wè m nan live, mwen m anlè, m anlè, m anlè. Men lè yon moun wè m de fas, l ap wè m diferan paske m pa yon moun. Ou pa konte 50 jovenel la. Moun isit? An reyalite, m ap di tout moun yo, m te vin fè yon ti live jodi a paske m konnen m sevre nou, paske gen anpil jou m pa live, gen anpil jou m pa fè yon ti pale avè nou, e m te gentan gate nou nan sans sa. M toujou fè ti live pou nou, pase ti mizik pou nou, fè kè nou kontan, and nou pa jwenn sa. Anpil moun ekri m an prive, gen moun ki pa kontan. Gen moun ki menm di yo pa fanatik mwen ankò. Ebyen, rete branche, e m panse ke, m panse ant kòmansman jen an ou mitan, fen an, ban di mwa menm. Mwa jen an, nou mèt rete konekte, n ap jwenn, n ap jwenn yon mizik ak tout videyo. And mizik sa ap tou fè n konnen kilè albòm nan ap sòti. Menm ke pa jou a fiks, men n ap konn peryòd de tan albòm nan ap sòti. Kòmantè m ap ri konsa. Gon moun ki di konsa, m wè Kadilak chòv, lè l voye kepi a nan mitan foul la Miami. Mwen m pa vin kache chòv, mwen m pa vin kache chòv, konprann? So, m wi m chòv. E pa chòv non, gen moun ki di m chòv, men m manke cheve. Gen chòv, gen manke cheve. Tankou lè w ap gade Medjy Enposib, J Perry, kòmsi, J Perry, Medjy Enposib, kiyès ankò? Yon pakèt lòt atis ki chòv, e yo ki chòv wè yo pa gen cheve menm. Menm ou ka wè cheve ap pouse la. M gen dwa manke wè yon ti vitamin m ap pran la, se yon ti vitamin C ki pou pouse cheve yo. Yon ti vitamin C ki pou pouse cheve yo. E sa k fè n wè cheve yo kòmanse grandi la. La, kote n ap gade la, kote n ap gade la, pa t gen cheve menm menm. Kote n ap wè ki pa gen ditou yo. Vitamin nan kòmanse ap, m ka prale ti bagay. Nou wè la, la pouse nèt li menm. La pouse nèt li menm. La, yon ti jan k ap trayi m. La, yon ti jan ap trayi mwen. Men li la. La, yon ti jan ap trayi m. Ki kòmanse vini tou. E n ka wè m ap fè ti rale. Ti bagay. Pa okipe w men m poko prè pou m chòv la. M manke ti cheve, m konnen sa, men m ap vini ak pasyans, n ap jwenn tou foumi. Moun ki di, Medjy pa bon menm. Non, Medjy chòv, chòv li menm. Medjy pa gen espwa, tankou Medjy pa janm al nan kwafè. Kòmsi tèt li tou rete konsa, pa gen okenn branch cheve k pouse ditou. Avèk mwen menm. Avèk mwen menm ki ou lè w gade, gade bon, si m met tèt mwen konsa, èske nou wè m chòv? Se lè m bese tèt mwen wi nou wè. Men lè m mete tèt mwen konsa frè m, pa gen moun ki wè m chòv non. M fè tyas kareman, tyas sou kote, cheve ap pouse. Aprann konn moun ki chòv. Wè sa m di w la, aprann al gad moun ki chòv. Tankou mwen menm la, m manke ti cheve, m ap pran ti vitamin ankò. Pase. Vitamin nan fini. Achte. Bon bagay. Sa k fè pafwa tou, lè nou anmède m twòp, mwen ki fè sa. Sa e lè nou anmède m twòp wi. Antouka, e, jodi a m vin bay bon ti blag avè nou la. Kòmanse chòv wi, anpil zoklo. Tèt kale wòz, oh m pa wè tèt ki kale wòz, nou fou. E sa k touye m nan menm son nèg ki toujou gen espwa, m toujou gen espwa ke y ap pouse. Antouka, ban m fè yon ti bwose wa menm bap. Ban m mete w kouche, mete a menm nivo. Pou n pa wè m chòv. Si m gade, sonje, m pral fè yon pwomès la, e pa yon pwomès non, m pral di yon bagay la. Sonje! Kadilak di sa jounen jodi a nan live. Gon lè k ap rive, n ap wè dread mwen nan tèt mwen, m ap souke konsa. Mèt, mèt tire kout epe. Mèt tire kout epe. Kòm mwen sou mwen lè sa. Lè nou wè jèn mwen konsa, m ap di mèt, mèt tire kout epe. M ap konnen. Lè sa, n ap wè djed mwen nan tèt mwen byen. E, lè sa, m pral trip sou nou anpil. Se dlo letan Miragwàn nan k ap jere sa. Kilè w ap vin Paris? Ah, m kwè septanm. E an septanm, tout moun Paris yo, yo mèt rete branche an septanm. N ap jwenn Kadilak, Bedjine a Paris. M kwè n ap fè Paris, n ap fè Lyon avèk Marseille. E rete branche, moun Kanada yo menm, m pa konnen ki dat Kanada. So sa e bagay m ka mande Patrick Fab. Vitamin k ap touye m. Konbyen tan ou fè Gonayiv deja? Ah, m konn fè nenpòt 2 jou Gonayiv. M konn fè eskal Gonayiv. E mari m ta ye, y ap touye m la. Oh, vitamin ou fini vre. Fini vre vita. Boko ap mouri fòk. Non! Nou pa tante, e pa bagay blag non papa. Nou ka petèt panse se blag m ap fè. Nou mèt rete branche vre, m gen pou m dread wi nan peyi Dayiti. M gen pou m dread, m ap mache, m ap souke pat dread mwen konsa wi, nan boul figi egri k ap di m chòv yo wi. Nou gen pou n wè, m pa pral di nan ki espas de tan paske m pa konn konbyen tan vitamin nan ap pran sou pou l aji sou mwen. Nou mèt kwè m wi. M gen pa twò lontan la, bout dread m ap nan tèt mwen. Antouka, m renmen n anpil, m te vin bay yon ti blag avè n jodi, yon ti pale pou m te fè n konprann ke, fè n konprann e konnen ke, menm si nou wè nou pa twò tande Kadilak oubyen Bedjine, bon, nou tande m kanmenm paske nou wè live, nou wè pwogram yo, nou wè foto, nou wè lòt bagay, men m ap pale an tèm de mizik, nou wè poko gen mizik ki pran lari. So nou mèt rete branche, mwa jen an la ou pli ta, n ap jwenn bèl bagay ki pou fè zòrèy nou ak je nou plezi. E nou mèt tèt frèt, pran pasyans, m konnen fanatik mwen yo, e nou vrèman kalm, nou menm nou pa nan joure, nou pa nan al denigre moun, koz nou konn valè moun. E tout moun ki denigre moun, se moun ki pa konn valè pwòp tèt pa yo. Paske moun ki konn valè, pa denigre valè. E nou konn valè moun, e sa se youn nan rezon ki fè nou mete m o somè. Ou te vle desann mwen vre, yo te vle koule m vre, men chak lè moun yo vle koule m, epi fanatik yo ban m sovtaj. Epi m rete sou dlo, m pa koule, e m toujou rete pami sa k anlè yo. E m panse ke n ap goumen toujou. Pou m ba nou bagay pou nou toujou goumen pou mwen. Paske m konnen gen fanatik kèk lòt atis. M pa pral fè pèsonalite. Le pli souvan ki fè yo konn pa goumen pou yon atis, se paske atis la pa ba yo bon grenn pwodui pou yo goumen. Konprann? E mwen m panse ke pwodui pa m yo se pwodui ki efikas, ki de bòn kalite. E m ap ba n bagay pou n goumen pou mwen. E youn nan bagay mwen menm, m felisite fanatik mwen, m felisite tèt mwen tou. E youn nan rezon, e tout kouch ka rele m, geto ka rele m, salon ka rele m, e maryaj ka rele m, kominyon ka rele m, atè plat ka rele m, m la pou tout moun, pou tout vil, tout kote. E sa m chante, tout timoun ka chante afè m, e youn nan bagay, e m tèlman gen fanatik timoun, se youn nan rezon m pa janm ka mete anyen ki dwòl nan mizik mwen oubyen mete twòp vye mo, twòp bagay ke timoun pa ka repete. Konprann? So, Gade! Gade! Pèp la pa janm bliye anyen non mesye. Gade, bon, gade yon kòmantè. E Wood, Wood la Valiante Eugène. Gade yon kòmantè misye fè mesye. Nou pa janm kite anyen pase mesye. Nou menm sa. E m ap tou pwofite di nou mèsi tou, m te bliye. Manke bliye avan m ale. M tou pwofite di nou mèsi pou tout views nou ban mwen yo. E deja nan mwens ke 2 zan, e pou ki n te marye a gentan pral nan 20 milyon. E li a 19 milyon 200 konbyen mil view e sou paj mwen. E mèsi pou sa. E m gade sa gwo. E anvan 2 zan, m ta swete m gentan fè 20 milyon an la. 20 milyon an, m panse ke n ap kòmanse franchi e yon lòt etap. Paske m konn ap gade anpil mizik blan e ki fè gwo hit e ki genyen prè de 30, 35 milyon, ki gen 27 milyon. Se mizik ki fè anpil gwo hit nan mond lan. Nou menm tou n ap vanse nan chif sa yo. E m ap felisite tout lòt atis tou ki nan chif sa yo. E daprè tout statistik, e mèsi tou paske nou fè m se twazyèm atis ayisyen depi lè soti sou Ti Manno, Master Dji rive nan jenerasyon pa m nan. M se twazyèm atis ayisyen. E lè w ap kolekte tout view ansanm, e m se twazyèm atis ayisyen ki gen plis view nan tout lè w ap kolekte tout atis. E se pa yon djòlè, se fanatik yo ki fè sa. E gen yon atis ki premye, m kwè se, petèt, m kwè se Woody. Felisitasyon avèk misye, ki gen 100 konbyen mil, lè w kolekte tout mizik misye yo, yo ba w 100, 115, 110 ou 100 konbyen milyon. E se yon gwo bagay, se bat bravo. Ou konprann? So, e fò n ankouraje sa. E se yon bèl atis ke nou felisite pou tout pakou li, pou tout kote li sòti. E m felisite mwen menm pèsonèlman Kadilak pou tout milyon sa yo li kolekte sou paj li. Ki se 100 konbyen, m pa sonje non, m a regade ankò, men li ant 110 e 111 milyon de tout mizik li kolekte. Aprè, nou genyen m kwè se Wendyy ki genyen 108 ou 109 milyon de tout mizik, lè w kolekte mizik ki sou paj li. Yeah, m kwè se sa. Epi mwen menm, mwen genyen 82 milyon. 82 milyon, ki ta plis, paske mizik pa gad ale m nan pa pran sa nan men w lan. E yo ale, yon pakèt mizik m gen ki gen milyon pa sou paj mwen. E si m t ap kolekte yo, m t ap nan 100 tou, 100 milyon. E deja bravo. E bravo a tout atis ayisyen ki gen pakèt. Epi nou genyen e Osval ki vini, ki gen 60 milyon, nou genyen Baky ki gen prè de 50, m pa sonje, Trouble Boy ki gen, m kwè ki gen, m pa sonje se 48. Non, gen anpil, gen anpil atis ki gen 48 milyon. E gen anpil atis, men m panse ke atis ayisyen yo ap vanse vrèman nan chif. Se yon bagay pou nou apresye e pou nou aplodi. Mèsi anpil tout fanatik yo. Ke w te fanatik Kadilak, ou pa t fanatik mwen, ou te fanatik yon lòt, men kanmenm se mizik. E non, moun ki di Wendyy premye a, se pa vre, se Roody Roodboy ki premye, dakò? E E se Roody ki premye, m panse ke M pa ale non, rete. Se sa, se jan m sot bay klasman, se sa ke li ye, e pa gen manti nan sa. Nou ka al gade yo, depi n parèt, nou klike sou, nou klike sou paj atis la, nou monte sou YouTube atis la menm. N ap just gade nan kazye anlè a, n ap wè ki gen kote ki make chèn YouTube, gen li ka make chanèl, w ap avanse, w ap wè kote ki make apwopo. Lè n klike sou apwopo a, n ap wè statistik tout paj atis yo. So, mèsi ankò yon fwa pou pwomèt la ki gen 5 mwa ki gentan nan, ki pral nan 17 milyon, ki pral nan 17 milyon view e sou paj mwen. E pwomèt mwen pral nan 17 milyon. E mèsi pou sa. E m panse ke se de gran chif k ap monte. E mèsi anpil tout moun, m renmen nou anpil e m p ap ba n manti. Yè, e moun gon moun ki di pou Rutshelle, m panse m te gade pou Rutshelle dènyeman e Pa fin raple m non, li ka nan 60, non, m poko, m pa kwè. Ka nan 48 milyon, 48 milyon ou 49, m pa sonje. M pa vle ba yon chif ki pa sa tou, men li nan liy sa yo, e de tout mizik li kolekte yo, ou konprann, de tout sa l fè yo, 48 milyon, ki se yon bèl chif, bon bagay. Chak fwa nou choute, nou toujou fè gòl, se slogan. E m panse ke sa k pral sòti yo, e nou pap desevwa fanatik nou. E nou gen, m pral ba nou zam pou nou goumen. Lè m di zam nan, dans le sens positif, mizik, se pa zam, se pa zam fizik kòmsi, like, se pa sa. M pral ba nou bèl mizik, se sa, se sa, se sa l vle di. M pral ba nou bèl mizik pou nou goumen. N ap gen bagay nan men nou, bèl tèks, bèl sijè, bèl melodi, bèl beat, bèl videyo. N ap gen bagay nan men nou. Pa tèt frèt, pa, nou pa bezwen goumen a moun. Nou menm nou pa atis ki gen piblik k ap goumen a moun, non. La force est calme. E yo kapab wè sa nan chif nou, nan piblik nou. E tout moun toujou mèt ap pale, joure, swa denigre. E sa k ap, gen moun konn ap, gen moun ki konn, sorry. Ok. Gen moun ki konn ap denigre, gen moun ki konn ap pale, ki di konsa, oh, yo pa la pou 3 mwa ankò, yo pa la pou 2 mwa ankò. E, yo, sa pral kraze, bagay, ka fè, nou p ap fè hit ankò. Ah, tout moun, anpil moun konn ap swete yo mal pou nou, konprann, so, men chans pou nou, Bondye beni nou, nou gen talan, epi, e fanatik nou renmen nou, zafè. E la force est calme, jan m di a, fanatik yo toujou la pou goumen pou nou, e nou kapab wè sa atravè chif yo, lè mizik nou sòti, ou wè byen rapid, ou wè milyon sou milyon, e lè n al fè pwogram yo, m kapab di, nou se youn nan atis or djaz ki poko janm fè defèt, kòmsi, tankou n al jwe, ou di mwens ke pou n ap fè pisin, oubyen pou fanatik yo deside pa deplase. Tant moun pale anpil, se tant fanatik yo ba nou plis love. E lè n al jwe, yo vini anpil, anpil moun deplase, moun yo kontan, foug yo anpil, yo fè bri pou nou, yo chante mizik nou. E gen moun ki konn menm arive fache pou sa, paske lè n rive yon kote, swa yon pou ki n te marye jwe, yon pwomèt, oubyen yon engra, oubyen yon fo pwomès, oubyen yon pa gad ale m, oubyen yon koupe m sa, oubyen yon kitanago, oubyen yon koupab, nenpòt mizik ki hit nou chante, moun yo chante. Pafwa, se pa nou menm, se pa nou menm ki konn pa vle chante. Se fanatik yo ki tèlman ap chante nan nivo, pa gen atis, lè l al jwe yon bal oubyen yon pwogram, nou kapab swiv sa, nou ka gad konsè Dadju, nou ka gade Maître Gims, nou ka gade Chris Brown, nou ka gade Rihanna, Nicki, nou ka gade yon pakèt lòt atis, Alicia Keys, nou ka gade yon pakèt atis e nan mond lan, lè yo konn rive, Michael Jackson, nou ka gade, lè y ap chante yon mizik ki popilè, ou konn wè foul la ap chante, epi atis la li menm li deside ap tande fanatik li k ap chante pou li, ou konprann? E pa sèl nou menm ki fè l, e gen moun ki gen pwoblèm a sa. Non, pafwa, lè nou vin nan yon bal, n ap chante, m gen dwa vini, m chante pa gad ale m, m ka chante, m p ap pran sa nan men w, fo pwomès, ban m verite, yon pakèt, m p ap padone w, m fin chante, oubyen transfòme, Bedjine chante, Kitanago, koupe m sa, e Vatan Bebe, l chante koupab. Men lè nou rive, frè m, mizik moun yo plis konnen yo, malgre yo konn tout mizik yo, yo chante. Gen plis sousi ke. W ap pale mal serye. E pa ri m ta ri non men. M la. E pa ri m ap ri non. Moun nan ap pale mal serye konsa ou gen plis sousi ke cheve. Antouka, e yeah man. M konn rive yon kote pou ki n te marye ap jwe. Moun ap chante mizik la yon raj. Sa vle di, pa tande yo k ap chante? Non, e pa lonje mikwo fè moun chante, moun yo chante pou nou. Moun yo renmen mizik la, yo pwouve nou yo konnen mizik la. E se yon benediksyon sa ye pou nou. E se yon onè sa ye pou nou, lè fanatik nou ap chante mizik nou de la tête aux pieds. Konprann? E wi, bon, gon moun ki di konsa, gen moun ki konn kòmsi fristre pale anpil lè mwen menm avèk Bedjine ap danse. Men kite mwen di nou. Lè mwen wè moun ki di, ah, m pa ka wè yo ankò, moun sa yo, yo e danse, danse. Ban m di w grenn bagay. Lè m al nan bal, nou ap chante mizik, moun ap chante, moun ap enjoy. Pa bliye, m pral di yon gwo bagay la. E moun ap enjoy, chante. Nou gen ap danse, epi blogè a, ou di mwens ke medya koupe ti pati danse l bezwen an. Ti pati danse l bezwen l mete sou paj. Men sa se pati l bezwen l koupe. Pou l ka atire swa kòmantè ou di mwens ke moun k ap vin anba pòs li. M pa ka kont sa, moun nan al nan bal li pran pati l bezwen. Men nou menm nou reyaji otreman. Bon, sa se afè pa nou. Lòt bagay ankò ki genyen, moun nan konn chita lakay li, dèyè telefòn li. Li konn chita lakay li dèyè telefòn li, li poko janm ale nan Kadilak Bedjine yon fwa. Li poko janm al nan pwogram nou yon fwa, epi l ap pote yon kritik ki pa menm fonde. Oh, m pa renmen jan atis y ap pase la. Nòmalman, ou gen dwa pa renmen jan m ap pase a, ou chita lakay ou, ou dèyè yon telefòn, yon kote ki pa gen yon speaker nòmal, kote w ap tande nou, epi gen yon blogè ki la, yon medya ki la, k ap filme a telefòn li, l ale bò speaker, l ale bò speaker a, ou pa konn lè w pran telefòn ou mete pre yon son, li fè l jwe graj, epi l mete l bò speaker a, l ap mal jwe, ou chita dèyè telefòn ou, ou di atis la ap mal pase. Wi, m pa di m pa fè. Ka toujou gon bagay ou ta renmen m korije. Men si w vin nan bal mwen, si w vini nan bal mwen, ou santi ke gon bagay ou pa jwenn nan bal mwen, ou mèt vini, ou pote yon kritik. Ya, bon, maestro, m te nan bal la avan, en. A, men sa m pa t renmen non, m ta renmen n korije sa. Ya, la. M se yon moun ki toujou aprann, m se yon moun ki toujou la, ki pou tande, e m pa yon moun ki pi pafè dans le monde. Ok, m ap di, you know, m better travay sou sa vre, paske fòk m chanje sa. Men, ou chita dèyè telefòn, ou poko janm al nan bal, ou sou paj yon blogè k al filme, ki rale ti telefòn li, swa yon ti tèt kana ki nan men l, li mete l bon speaker k ap jwe tou graj. E pou di, dènyèman, kiyès, m sonje Ekip ap jwe. Pandan Ekip ap jwe konsa, epi, m pa pral di ki sit ki t ap filme. Epi sit la li menm genlè filme bagay la mal. Nan la D-Perfect, and then ap chante. Woy, sa sa ap regle la? Sa sesi, se lòt ba, patati patata. Yo, sa mèt ki pa mal pase, l ap voye tenten la, voye. Ti mesye, wo, mwen ki konn reyalite a, men m souke tèt mwen. Epi lè m al gade full version live la, sa ki sòti sou bòd la menm, bòd la se mixè a. Son yo pran sou bòd la, lè m al gade bal, mwa! Nèg y ap byen pase. Pafwa lè w rete ou lakay ou, ou wè yon foul, lè atis la ap jwe, foul la ap vole anlè. L ap leve men l. Lè w di l leve men l, ou wè l ap leve men l, li kontan, l nan anbyans li. Se ke kote li a papa, se enjoy l ap enjoy li wi. E m p ap ba w manti, kwè m si w vle, Ayisyen frè m, sè mwen yo, depi bagay la pa mache nan san yo frè m, yo p ap al nan ipokrizi avè w non. Depi Ayisyen rive yon kote, sa li pa mache nan wèl li, li p ap al nan ipokrizi avè w non. Ya, depi 49 minit, m ap poze w yon sèl kesyon. Poze m kesyon, paske konnen m pa ka, kòmantè ap pase. Depi piblik la vini, l deplase pou ou, papa, li wè kòmsi l pa t enjoy li. Dezyèm fwa, lè w afiche, l p ap tounen ankò, non. Tankou si w wè m afiche, yon pakèt moun vini, yo enjoy, yo chante. M reafiche ankò, yon pakèt moun revini ankò. M afiche la, m fè 1500, 2000 moun. Gen kote m ale, m fè 5000, 6000. Lè m retounen nan zòn sa ankò, m fè menm rekò a, papa. Se pa kado non, e kòmsi li ye, frè m. Se travay mwen, wi. Se travay mwen, wi, papa. Wi, gen bagay ki pou korije. Yeah, avec le temps, e, wi, amelyorasyon. Mwen pa si konnen gen bagay. Mwen pral fè yon ti pale avè nou, onètman. M t Ayiti, karyè m, m te fè pa gad ale m. Ban m pale avè nou, m vle n tande sa atantivman. Pataje live sa, sa m pral di enpòtan. Ban m pran yon ti vitamin pou cheve yo pouse pi byen. Ok. Mwen fè pa gad ale m. Pa gad ale m se youn nan mizik ki ban m siksè, se yon mizik ki fè tout moun konnen m. E se yon mizik ki fè, ki kreye yon fokis sou mwen, se yon mizik ki t ap woule tout kote, e se yon mizik tout te kòmanse ap fè m jwe devan piblik. E gon moun ki di m mèsi pou yèswa, moun Lido Eddy yo, e vrèman, Lido Eddy, sa te byen pase, e moun yo, waw, mèsi pou lanmou, yeah. Dlo kaye nan je m, manke kriye tèlman lanmou an t anpil, man. Yo, mèsi anpil pou lanmou sa. E Ayisyen m yo, Ok. Lè m fin fè, talè m ap reponn kesyon yo, wi, la, sa m ap di a la, li vrèman enpòtan. Pataje live. Lè m fin fè Pa Gad Ale m, se premye fwa lè m pral jwe, m wè lè machin m rive yon kote, moun ap mennen timoun vin fè foto avè m, bagay m pa t gen nan karyè m deja paske m te Miragwàn m t ap fè mizik, men mizik pou blòk, mizik pou zòn kote zòn mwen te renmen m, anpil moun tou te konn twouve ke m fou, swa m ap chante nan lari, swa m ap bat anpil nay nan estidyo, swa m te mèg anpil, swa mwen pa t menm kòmsi sa k t ap dekouraje m a rèv mwen, sa k t ap di, you know, a monchè ou fini lekòl ou menn, way. Wi. Ah, m anfòm la wi, m pa bezwen housekeeping la, m move. M tèt frèt la wi. Ah, nan, m bon la wi, m bon la, m nan ti live ak fanatik mwen yo. Si m bezwen housekeeping, m ap fè nou konnen. Ok, dakò, mèsi bokou. Yeah. Yeah. An reyalite, anpil moun t ap dekouraje m avèk rèv mwen, t ap di, you know, men moun yo pa t konn ki vizyon m te gen bò lakay mwen, yo pa t konnen, like this, like that. E Pa Gad Ale m kòmanse fè m ap jwe devan piblik, moun ap antoure m, vin fè foto, karyè m kòmanse pran an yon lòt eta. M ap fè bon hit, lè m di m ap fè bon hit. Imajine w m ap fè bon bon grenn hit. Epi, m ap mache, m pral jwe an pwovens yo, moun ap deplase, m ap deplase moun pou kont mwen, m ap jwe, and ti lajan ap rantre, n ap fè ti ekonomi nou. Epi, Pa Gad Ale m vin pase, m vin fè mizik ki rele M p ap pran sa nan men w lan ke tout moun ka sonje mizik ki te di, Si m te bezwen w pou kabann sèlman, cheri m ta p achte w poupe, pa konprann mwen avè w pou plezi sèks sèlman, chache lòt ki ka ban m goute. M p ap pran sa nan men w. Lè m kote w telefòn ou sone ou pè dekwoche. Nou tout konn mizik sa. Se te dezyèm hit mwen. Mizik sa vin ban m yon lòt vizibilite nan karyè mwen. Yon ti rapèl m ap fè nou wi pou m rive kote m ap rive. Vin ban m yon lòt vizibilite nan karyè mwen. E ki vin fè moun ap pale de mwen tout kote. Swadizan lè yon festival pa pran m oubyen yon gwo pwogram pa pran m. Pèp la vin ap vekse, moun ap goumen pou mwen, y ap di jan Kadilak ap fè hit nan lari a tout kote, mixtape Tony Mix, mixtape tèl DJ Val Mix, lari a, motosiklèt, tout kote, tout klèb se mizik sa, kòman fè pou misye pa nan tèl aktivite, li pa tèl, li pa dis dat, li pa sesi, li pase lòt bò. La a, kwak sa, m te kòmanse ap jwe nan anpil pwovens, m ap jwe, lè m, moun ki ap swiv mwen yo lontan, ka konn sa m ap pale yo la, m ap jwe, m ap mennen anpil moun, e lè sa, fè mizik, m ap mennen anpil moun. E m te konn jwe avèk DJ. Vin rankontre Mikaben, fè mizik avèk Mikaben, vin fè yon mizik Yo ale avèk Mikaben, ki te pale de peyi, avèk lòt mizik m te vin fè ki mache anpil, ki se te Transfòme. M pa bezwen pè depi mwen la, konnen m renmen w, konnen w s on glwa. Depi w se rèn, konnen m s on wa. Ou s on imaj, mwen s on miwa. M pa gen dola pou m ba w, m pa gen oto pou m ba w. Men mwen gen kè m pou pi piti mwen ka ba ou cheri mwen. Youn nan rezon te vin fè m te vin fè mizik sa, lè m t ap fè Pa Gad Ale m, m te konn bouk se vre. M ap fè yon ti rapèl pou m montre w kote entèlijans mwen sòti. E lè m fin fè, poukisa m fè mizik Transfòme a? E ki te pote yon siksè pou mwen tou. Lè m fè mizik Pa Gad Ale m, Pa Gad Ale m ap mache wi. Men m vin wè gon piblik ke mwen poko genyen. E gon moun ki di, e krèm li pase. Bondye papa, mwen poko janm pran bidon krèm. On fwa nan lavi m pou m pase sou mwen non. Wi, kite m di w. M fin fè mizik Transfòme a, poukisa m chanje bagay yo? M vin wè gon piblik m poko genyen, poukisa e kòmsi yo konnen m se vre, gon piblik ki poko avè m, cause isit depi w ap fè mizik ki pale de Ayiti sèlman oubyen pale de peyi oubyen son sikonstans, moun yo tande l yo di wi se yon atis angaje, men gen pwogram yo pa pran w ladan l, gen pwogram yo pa mete w, paske gen moun ki pa deplase pou di ok m al tande atis sa k ap chante mizè, k ap di sa k ap dat, gen moun ki di sa. M vin deside fè transfòme, epi transfòme vre, pote yon lòt piblik pou nou. M ap afiche toujou, la karyè m kòmanse pran chè. Karyè m kòmanse pran chè, la m ap afiche, lè m afiche yon kote m ap fè Ayiti, paske m potko fè lòt kote. M te vin fè Bahamas avèk Bebe Defo, m t al jwe Abaco, e m t al jwe Brezil. E sa te pote Brezil, mizik ki te ban mwen, ki te fè m fè toune Brezil, Chili. Se te yon mizik m te sòti ki te mache anpil nan aletranje. Yon mizik ki te di, Dyaspora pa makak cheri, piga w pran kòb li pou gaspiye. Pandan w konnen ke l ap travay di pou l fè money, oh. Dyaspora pa makak cheri, piga w pran kòb li pou gaspiye. Pandan w konnen ke l ap pran fredi pou l fè money. Don't do it, don't do it. Si w pa bezwen l, pa pran lajan l cheri. M te vin fè mizik sa epi, and then mizik sa, m voye moun Chili mande pou mwen, Brezil mande pou mwen, m vin al jwe, m fè anpil moun la. M al Bahamas, m fè anpil moun la, m tounen Ayiti, karyè m kòmanse pran chè. M fè yon ti rapèl de moun ki kòmanse swiv mwen dans la route. Paske gen moun ki pa t ap swiv mwen depi okòmansman, ki kòmanse swiv mwen depi, gen moun ki kòmanse swiv mwen depi lontan, men gen moun kounye a yo fèk rejwenn mwen. Yeah, gen moun ki fèk rejwenn mwen, ki pa konn pase Kadilak le plus souvent, ki ka petèt di de bagay yo pa menm konnen e ki pa fonde tou. Epi, lè m tounen, m vin fè yon mizik ki rele, Paske ou wè m renmen w, w ap pwofite de feblès mwen. Pa t janm konnen yon jou te lapli nan sechrès mwen. Tout sa ou te fè pi byen se pran plezi nan detrès mwen. Gen yon lòt moun ki pran kè mwen, pa bezwen w pou metrès mwen. Nan. Pa mande m pou m padone w, cheri m ap padone. Mizik sa. Chak fwa pou ban m tan ou toujou okipe, toujou gon bagay. Se premye mizik konpa m vin sòti e ki pa fè siksè menm jan lòt yo. Lòt yo fè plis siksè. E men ki mache kanmenm, depi m rive nan pwogram moun ap chante l, fanatik m ap chante. And then la karyè m vin pran lòt faz, m vin ap jwe, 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 jwe. And then, mwen menm avèk Bedjine, anvan nou te fè mizik, like, nou te kontre avan. Kite m ap fè yon ti rapèl pou nou, pou m rive kote m ap rive. E mwen menm avèk Bedjine, nou te kontre avan, m panse ke nou te gen près d'un an ou un an et demi avan nou te konnen, avan nou te kolabore. Avan nou te kolabore. E m panse ke, m ap bat pou m raple m dat la, m pa sonje dat la fiks. E nou te gen un an et demi nou te konnen avan nou kolabore. And then, e m vin deside kolabore avèk Bedjine, nou pral fè Fo Pwomès. Fo Pwomès se yon mizik nou te konnen. Mèsi pou tout manti ou yo. Mèsi pou fo pwomès ou yo. Pou tray ou fè m pase. Mèsi pou tout manti ou yo. Mèsi pou fo pwomès ou yo. Mèsi pou tout twonpri ou yo. Ou pa, tout moun panse sa byen mache. Souri chak jou men anndan kè mwen ka rache. Tout lè m fin fè mizik sa avèk Bedjine, mizik sa ap mache men m potko pran sèn avèk Bedjine. M konn rive yon kote, pwogram mwen full, epi m ap jwe. But lè m ap jwe epi m te konn rele moun vin chante. Men vu ke m wè mizik la vin ap mennen, and then, epi fanatik vin ap mande tou, kote Bedjine, why ou pa jwe avèk Bedjine? E nou ta renmen tande l tou. E m kòmanse al fè pwogram avèk Bedjine. Kòmsi m al mennen Bedjine nan pwogram, pwogram ke li menm li pa afiche. Se youn nan bagay tou e m kapab di ke m ka aplodi Bedjine tou paske gen atis petèt ki te gen dwa wè mizik yo kòmanse ap mache epi tèt yo kòmanse pran van ke yo di ok fòk yo afiche tou. Men pa kont, a lepòk pwomotè a te nou ap afiche Kadilak, li di bon li pa gen enterè tou pou l peye yon kòb kòmsi pou l pran Bedjine. Paske gen moun tou depi ou poko nan yon nivo yo souzestime w. Gen sa tou. Konprann? Yo souzestime w. And then, mennen Bedjine. Jan Bedjine te di nan yon entèvyou, m pa menm konn poukisa l te repete sa. M pa menm konn poukisa l te repete sa. L toujou di oh, Kadilak, lè l al jwe, li pa menm nan pwogram Kadilak peye l nan kòb pa l. Non men, ban m di w, e pa, onètman, m pa ka di m te peye yo nan kòb pa m. Wi, m peye yo nan kòb pa m. Mwen pa peye Bedjine, alepòk lè pwomotè te konn pa afiche l lè m al avè l. Mwen pa peye Bedjine kòmsi, m peye l pou travay li. M di l konsa pito, m peye l pou travay li. Li vini, li chante avè m, and then m peye li. M se yon nèg konsa. M peye li, paske m pa pral di ok m te fè mizik, mizik se mwen ki te pwodui l, se mwen ki te envesti, se mwen ki te di dat fòm. Non, m pa wè l konsa. E, paske tout moun, si l sòti, gen sakrifis ki fèt, m pa pral la kòmsi like, m di m pral di oh, e mwen ki te envesti, fè videyo, non, m pa konsa. And then, m vin fè fo pwomès, m ap ba nou yon ti istwa kote pou m montre w ki kote kritik bagay lè moun nan chita dèyè telefòn li, l ap kritike, l pa menm konn bagay pèfòmans n ap pale a. Aprè fo pwomès fin mache, mwen menm m al fè mizik avèk, yon mizik avèk Misty Jean, ke nou tout ka konn gade sou paj mwen, ki te di, Cheri ban m verite, menm lè w konnen l ap blese m, menm si w konnen l ap fè m mal, cheri ban m verite, menm lè w konnen l ap blese m, anndan kè m mèt ap. Mizik sa m t al fè avèk Misty Jean. Epi, m t al fè mizik sa avèk Misty Jean. Epi lè m fin fè mizik sa avèk Misty Jean, Bedjine li menm te sòti yon mizik Vatan Baby. Vatan Baby se youn nan mizik anpil moun te toujou, te kòmanse wè talan Bedjine. Vatan Baby vin kòmanse konfime talan Bedjine. And then, pwogresivman, epi Bedjine vin fè Kitanago. Kitanago, be, my, my, kitanago, be, ananago. Epi aprè Kitanago, vin ap byen pase, e se yon mizik m kapab di nou konn tande, yon mizik ki vrèman, m fè ti rapèl sa tou, paske gen moun ki toujou vle eseye vin swa di oh Bedjine pa ka fè hit pou kont li, or Kadilak pa ka fè hit pou kont li. Just pou kreye des diffamations ou kreye des paroles, ou panse ke m ta ka dekouraje nou. Non, nou pa pran nan kouran sa, e kite m di w. Lè Bedjine fin fè Kitanago, Kitanago se yon mizik a siksè, epi mwen m deside vin fè mizik la ansanm avèk Buteau Jean Garmel ki se Yo pa kapab ankò. Se sa k fè nou ka wè mizik sa sou paj mwen, Kadilak feat Buteau Jean Garmel. Mizik sa vin pote yon siksè. E vrèman, e nan Etchenmay la. E se yon tèks ki te fè anpil moun kriye, e se yon tèks tou, e ki te pote anpil yon mesaj pou sosyete a. Se yon tèks ki te fè moun yo reflechi otreman. Epi, lè m fin sòti mizik, m te sòti mizik Ibi Gamèl an novanm. And then, m vin lage Pou ki n te marye an desanm, ki se 4 desanm, moun yo vin pa kontan. Yo di mizik Ibi Gamèl la, l ap mache anpil, m te ka kite l fin mache. Youn nan rezon ki te fè m te fè koub sa, paske se te desanm, mwen m se yon moun ki entèlijan. E pa poul m ap ba nou, men m ap di nou entèlijans lan kote l sòti. M di, mizik Bigamèl la, se yon bèl mizik, se yon mizik ki pote emosyon, se yon mizik ki pote yon bèl mesaj. Men Pou ki n te marye tou pote yon mesaj. Men pa kont, Pou ki n te marye se yon mizik ki pi dansan, se desanm, depi se desanm w ap jwenn plis bal, plis kote moun ap deplase al nan bal, al danse avèk mennaj yo. E pa bliye tou, lè w fè mizik, ou fè mizik pou mesaj, men w fè mizik pou mete lajan nan pòch ou. E il n'y a pas de sot métier, e sa w fè se sou li ou viv. M fè mizik, se sou mizik mwen viv. Dayè m pa fè lòt bagay. M pa avoka, m te fini lekòl mwen, m pa al nan medsin. Wi, m te fè 2 zan nan syans administrativ, men m pa t rete, paske se pa t vokasyon pa m. But, e se mizik ki fè m, ki fè tout bagay. M oblije panse biznis. M oblije panse biznis. Kounye a la, lè m fin panse, lè m fin panse biznis, m di, you know, ou konnen mizik la an novanm, mizik Big la ap mache, men m bezwen jwe plis bal, m vin fè yon koub konpa avèk Bedjine, m vin fè Pou ki n te marye, e ki vin yon mizik a siksè, epi jan m te di l la, epi schedule nou vin ogmante ke jan l te ye a. Nou vin ap jwe anpil bal, nou vin ap jwe anpil pwogram. Men, lè m fin fè Pou ki n te marye, and then n al fè Engra, jan gason engra, e byen pase, e nou vin fè Pwomèt mwen. Pwomèt mwen ki se dènye tube nou ki te sòti. And then, lè nou vin, avan Pwomèt la, sou Pou ki n te marye, nou t ap vin jwenn viza pou nou vini Etazini. E m panse ke anpil pwomotè, anpil, m sonje ke gon pwomotè nan Pòtoprens nou te rele pou te afiche Kadilak, Bedjine, e nou pa t menm mande l kòb alepòk, lè sa n te gen Fo Pwomès. Nou di n mete nou nan bal la, nan kèk bal, li pa bezwen peye nou. E pou moun nou gen mizik k ap mache, petèt moun yo kapab fè konesans avèk mizik yo, yo ay nan gwo cho yo. Se di, oh, kiyès ou ye, entèl ou ye, se entèl ou ye. Lè sa manadjè m tèlman vekse, manadjè m pral joure pwomotè a. M di non manadjè m. Cancel voice la. Li cancel, li voye l tande m. Epi, m di, monchè, si w wè jounen jodi a, yon moun di nou si n se entèl, tèl bagay, ann pa replike avè l sou mo. Ann fè aksyon pito paske ann travay pou moun plis bezwen nou toujou. Epi, maten, midi, swa, m ap bat Nay. Yon moun ki di, men ou pale anpil wi. Men m pa t vin, men pale, m te vin pale. Se pale m te vin pale. Epi m di, ann travay sou enpòtans nou, ann travay. Nou konnen nou enpòtan vre, men fòk nou travay pou n vin parèt yon kote, si n pa genyen nou ladan l, gon bagay ki manke. Eben, la, nou vin gen pou ki n te marye, epi n ap jwe tout kote, n ale nan tout pwovens yo, gwo chif. E dayè, m kite yon rekò nan Pòdepè, San djòlè, sèl kanaval Pòdepè ki te fè plis moun pase nou. Prè de 6 a 7 mil moun sou yon tèren. Only mwen menm avèk Bedjine. Nou fè l Jeremi, fè l yon pakèt kote, n ap fè l nan tout pwovens yo. And then, moun dyaspora a anvi wè. Epi, viza vin tonbe pou n moute Etazini. Lè n ap moute Etazini, m di, humm! Bon bagay, m wè ki te rive Kenny, ki se frè mizikal mwen, patnè mwen, nèg mwen bay anpil respè, ki gen anpil talan tou, e, ki gen anpil talan tou, ki vin rive Kenny, pandan Kenny ap jwe, e, li a DJ li, epi, nèg ap teste son dèyè l, ou tande yon bas k ap weng, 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 ou tande yon batri k ap pidikidikidipidim, pandan nèg la ap jwe, ki pa fè bèl. M di kèt men, wè Etazini, depi moun ou a DJ, djaz, yo pral mete djaz, yo pral fè w pase nan tranch dè, kote yo pral ba w 5 minit, 10 minit pou jwe, and then, yo pral ba w 10 minit pou jwe, epi, yo pran w kòm moun pasi pala. Kòm se yon nèg ki gen may biznis, you know, sa k pase. Pandan m pral monte Etazini la, m pral fè yon benn. M di m pral fè yon benn, paske m pa pral jere espas lè pou moun, patati patati patata. Epi m rele Pachou. M gen, yo ban m nimewo telefòn Pachou, m rele Pachou, m di Pachou, konn sa k pase, ti Pachou Gabèl. Monchè m ap vini, m pa gen ase tan, mwen men tèl lè m ap vini, men lis mizik yo, aprann yo, and then rive n a gentan fè yon 4, 5 repetisyon, epi bay. Epi misye vre m voye ba mizik yo ba li ke mete chapo ba devan Pachou ki te konprann reyalite a, ki te konprann mwen tou. Epi n vini n repete, nou pa menm fè yon bon semèn repetisyon n kòmanse pran stage. Lè n kòmanse pran stage, ou fè yon tranzisyon de yon DJ ak yon band. Yon band, pa bliye antrènman, antrènman pote abilite. Se pa tout sa yo di w pou kwè, se pa tout sa w tande a kwè ki se verite, merite, verifye san pasyon pou pa konfonn envès ak opoze, blòf ak gwo koze. Mwen menm pwopoze, e konsa. Sa vle di, antrènman pote abilite, nou tout konn sa. Antrènman pote abilite nan tout sa w ap fè. Tout sa w fè anpil ou vin ekselan ladan l. Tout sa w ap fè ou kòmsi ou fè l plis, ou antrene plis ladan l, ou vin pi konnen l. Menm yon moun k ap koupe yon, kòmsi k ap koupe cheve, lè moun nan fè cheve anpil, li gon tan l ap fè l, li vin pi ekselan ladan l. Yon moun k ap travay yon kote, li nan yon djòb oubyen li, menm jan ann pran lojik, ann fè yon lojik. Pa egzanp, lè w achte yon telefòn, ou fèk achte yon telefòn, ou gen dwa poko konn paramèt telefòn nan, ou gen dwa petèt poko konnen fonksyonman telefòn nan, jan l fonksyone. Men vi ke telefòn nan vin rele w telefòn pa w, ou vin konn tout ti detay, ou vin aprann telefòn nan, ou vin konnen l, ou ka mik leve w konn kot tout bagay ye. Men menm jan tou, lè yon moun kòmsi w ap wè tant yon djaz, lè w di Nu Look, ou di, ou di Klass, ki djaz ki kòmsi ki gon yon playing anraje, ou di Klass, Nu Look, ou di Kai, pa bliye Nu Look gen yon pakèt ane, Klass gen yon pakèt ane. Antrènman, eksperyans yo fè yo gen anpil ability. Sa vle di, youn konn lòt, youn konnen sa lòt vle. Ou konprann? Youn konn sa lòt vle. Ebyen, youn nan rezon m p ap janm bliye, lè Kai fèk lanse, Lè w te konn ap tande playing kay, se bagay ou te konn ap di, ah, yeah. E te konsa. Lè n vin fè yon tranzisyon de DJ ansanm avèk band, lè n vin Etazini, yeah, like, n ap jwe, n ap jwe. Men foug moun yo genyen pou lanmou yo gen pou mwen avèk Bedjine, sa byen pase. Yeah, premye toune a, gen bal ki te byen pase, wi, gen bal ki te mal pase. And then, ebyen, vin vini, n ap antrene, antrene, antrene. E pote bon rezilta. Malgre, gen bagay k ap korije, korije, korije. Yeah, now, we good now. Epi, n ap vini, epi sa w konnen ki pase, epi now, m vin kanpe, kounye a la, lè gen djaz ki kòmanse jwe avè m, lè m te fèk vini ki di, Patrick Roy, monchè, men m bay moun sa yo 2 mwa, aprè 2 mwa, ou pa fè bagay Kadilak Bedjine, m p ap tande l ankò, m bay moun sa yo 2 mwa, ou wè Patrick, ou ebyen tèl, wè, kounye a w ap pouse m, w ap jete m pou tèl moun, tèl moun, aprè 2 mwa, kwè m si w vle. Enben, kounye a la menm prèske gen 1 an sou tout grenn viza, m still rete on top. And then, lè m kòmanse jwe avèk djaz kounye a, djaz, gen djaz ki wè kounye a, mwen k ap fèmen bal, m ap fèmen bal, moun ap rete, m ap jwe, lè yo mete m jwe, yo wè m, lè m, si m ouvri bal, yo wè lè m fin jwe, pil moun prale, and yo wè kòmsi m ap jwe, gwo solo, gwo kout ki gita ap tonbe. Lè m fèk te rive, m te gen 3 mizisyen. Lè m te fèk vin Etazini, m te gen 3 mizisyen ki se te Pachou, Sexy Beef ki te sou bas la ansanm avèk Nixon ki te sou batri a. M di, you know, ti bebe pa vin nan beton. M ap jwe konpa kounya. M ap jwe konpa kounya, e konpa gen ban dèyè, fòk gen ban dèyè. Ban dèyè a fò m gen gong, fò m gen tanbou kareman, fò m gen gita kareman. Epi m parèt mete tout sa yo nan djaz mwen. Lè m vini mete tout sa yo nan djaz mwen, epi m rete la, lè w wè kounye a yon pwomotè. Dayè si m ka, nou ka youn nan atis nan Etchenmay la ki pi chè, ki jwe pi chè, se gras a fanatik mwen yo, e pa yon kado. Lè m jwe pou ou, pil moun deplase, m rejwe pou ou, pil moun deplase, moun ki te sòti resòti, se pou yon kado. Ou menm ki chita dèyè telefòn ou, deplase. Vin non bal Kadilak. Pou wè ou menm ki rete ki pap vibe la. Ou menm ki rete ki pap vibe la, w ap wè ou rete kòmsi ou gon bagay ou manke, w ap wè ou nan nesesite pou vibe. Lè w pakèt ti medam kanpe devan, jenn gason, blòdè ap, blòdè ap rele anmwey, moun de men anlè, fanatik wè m ap kriye, pil moun ap manyen tèt mwen tout kote. Non, yo jwenn vibe yo, yo renmen mwen. Yo renmen mwen paske mwen travay pou yo renmen mwen. M pa di ou menm pou renmen m tou men sispann chita dèyè telefòn ou ap gade blogè ki pral filme yon pwogram ki ap met telefòn li bon son, son ap jwe graj epi ou di sa ap regle la non. Deplase. Paske moun ki deplase a pap janm di sa. Ou konprann? Moun ki deplase a pap janm di sa. E deja mwen menm m pap ba n manti e m pa gen pwoblèm pou yon moun kritike m. Kritik, kritik se yon bagay ki pèmèt moun avanse. Kritik ki konstriktiv e pa kritik ki destriktiv. Sa vle di, si w vin nan bal Kadilak Bedjine, ou ka, ou gen dwa vini ak zòrèy pou tande sa ki fè w byen a sa ki pa fè w byen. Paske se atis ou, ou vle atis ou pwogrese nòmalman. And ou ka, lè w vin nan bal kounya, ou ka petèt bay yon kritik, m ka konprann, men lè chita telefòn ou, yon aparèy nan men w konsa, ou pa gen bas ki sòti ladan l anyen ditou, ou pap ka konprann non, lè yon djaz ap byen pase. Se youn nan rezon ki fè, kounya la gen anpil djaz ki tèlman vekse, yo pa dakò moun vin filme bal yo. Dènyèman mwen, gen yon diskisyon ki pete nan bal la, e m wè sa pa medyatize. Li di, non, m pa vle okenn blogè la, m pa vle okenn medya vin filme m avan la. E m pa vle sa ditou ditou. Talè e nou menm ankò nou vin pran son byen mal, n al pataje, fè buzz, patati patata. Atis la kouri dèyè yo. E sa k fè gen djaz n ap wè k ap jwe kounya la ki pa dakò okenn medya vin filme yo, san ke e pa yo menm ki filme afè yo pou yo lage sou pwòp paj yo. Konprann? So se sa m vle nou aprann. Se pa chita dèyè telefòn, se deplase al nan bal. Paske moun ou wè, lè w dèyè telefòn nan ou wè moun nan men anlè, l ap leve men l, l ap enjoy, ou wè l a madanm li, l ap danse. Se vibe li ki, se vibe la k mache nan san li. Se vibe la l mache nan san li, li renmen mizik li, djaz la ap jwe, bèl kout solo ap tande, kout kibòd ap tonbe, l ap chante, l ap danse, men l anlè. Konprann? Bon, gon moun ki di atis ki pi chè a, m pa konpare m avèk pyès lòt atis. Mwen di w m se youn, m pa di w m se atis. Mwen di w m se youn nan atis nan moman ki pi chè. Se fanatik m yo fè sa. M pa, e pa yon djòlè, se youn, e pa yon kado tou. Pwomotè a rele m, m di w m jwe tan, ou peye m tan, men lè w peye m tan, ou fè kòb ou a tou. Se pa ou fin afiche m. Ou fin atis la djòlè anpil. E pa djòlè, se yon reyalite. E sa k fè lè w afiche m, lè w afiche m, ou fè kòb ou. Cause yon pwomotè p ap janm kòmsi envesti kòb li pou granmesi. E sa k fè yo renmen afiche nou tou. Lè yon pwomotè ap goumen pou nou, pou l afiche nou, se youn nan rezon paske nou fè l fè kòb li a bak. Nou fè l fè kòb li a bak e lè nou afiche l pil moun vini. And then se sa. An reyalite mwen menm, e ou ka fanatik yon lòt. M pa gen pwoblèm a sa. Men, e sa k fè mwen menm, m respekte travay tout moun. M pa janm, kòmsi, like, denigre travay moun. M respekte travay tout. An reyalite, m pale anpil jodi a. M te ba nou ti kras nan pakou mwen. E m panse ke gen bagay k ap vini. Nou konnen djaz la ap travay anpil. M gade kèk kòmantè kounya avan m ale. Ah nan, gen moun ki di, kote, kote, non, gen moun ki, kòman m te ka di sa, jan moun nan zòt di nan kòmantè a. Non, kesyon sa, mwen menm avèk Bedjine, depi 1 an edmi avan nou te konnen, avan nou te fè mizik. E nou vin fè mizik, se aprè 1 an edmi pral nan 2 zan. E m panse ke nou fè anpil wout ansanm nan mizik. E nou fè anpil wout ansanm. E youn nan rezon, e youn nan bagay mwen felisite, nou pa, nou youn, nou gen respè pou lòt, nou pa moun, kòman m te ka di sa. E gen moun ki, petèt lè n ap fè mizik ansanm, ki toujou vini, ki di, oh, ou pa ka fè l pou kont ou. Bedjine pa ka fè l pou kont li. Nou wi, nou kapab fè l pou kont nou paske nou gen talan. Se Bondye ki ba nou talan. E n abitye fè l pou kont nou tou. Men biznis, lè w ap pale de biznis, nou wè biznis avan. Sa ki fè nou plis grandi a, sa nou ki mete plis kòb nan pòch nou an, sa ki bon pou nou an, sa ki fè n avanse ekonomikman an, sa ki fè lè m mouri, se pa kèt yo pral fè pou fè antèman mwen, ni antèman li. Sa ki ka fè fanmi m ere, sa ki ka fè mwen menm tou mwen ere, sa ki ka fè m gen byen pou m genyen yo, sa ki ka fè m vin stab, sa ki ka fè nou fè sa ki avantaj nou. Men se pa sa w pral mande pou n fè a pou n fè. Cause nou konnen ki sa k biznis, ki sa ki bon pou nou. Jodi a la Bedjine ka leve l chante yon mizik li eklate demen. Paske l gen vwa pou sa. Li konn chante pou sa. M ka leve m, m fè yon mizik ki eklate demen. Paske m gen kout plim pou sa. M gen vwa e m konn chante pou sa. Ou konprann? Lè nou mete ansanm, fòs nou miltipliye. Men nou gen kapasite nan chak grenn nou menm pou nou ekspoze talan nou menm jan l te fè l nan Kita Nago. Menm jan m te fè l nan m p ap pran sa nan men w. Nou genyen l. Sa vle di, nou pa pral pran nan kouran moun ki pral petèt fè n konprann ke entèl. Non! Nou pa jwe pou kont nou. Wi, nou pa jwe pou kont nou. E alò? Poukisa n pa jwe pou kont nou? Paske biznisman li pi bon pou mwen. Li pi bon pou Bedjine tou. Lè nou jwe ansanm. The price, the price. You know, when we perform together, but the price, bon, m pa pale angle, paske nou tout la e kreyòl nou ye, m pa bezwen pale angle, nou konprann. Antouka, lè nou pèfòm ansanm, krab la pi gwo pou nou, you know. Biznisman pa nan nou fè sa ki pi bon pou nou. Men pa vin fè nou konprann, vin mete defi devan nou. Pa vin mete defi devan nou paske ti kouran lan twò fèb, nou pa pran ladan l, you know, nou konn sa n vle. And then, n ap byen, n ap byen, n ap byen, n ap byen fè l. E nou youn, kòman a di, respè nou wo, youn pou lòt. And then, li, jan l tande m nan konsa m tande l tou. E lè n pral fè yon bagay, kòmsi yon mizik, nou mete tèt nou ansanm, ide nou pase, non m vle sa, wi, non m pa vle sa, non. Non men sa m vle, men sa m vle, men sa m vle. Epi, nou pi wo menm. E dayè, se konsa. Gon moun ki di, èske koneksyon ki fè ou menm avèk Bedjine fè mizik ansanm? But nan, m kapab di wi. Bon, koneksyon kanmenm. Nou te kontre, and then, lè nou te kontre, nou te toujou zanmi, e nou potko fè mizik. Apre sa, nou vin deside ap pran tan pou nou kolabore. Se sa, epi m vin wè m gon pwojè ki sanble avè l, epi m envite l sou li, epi nou fè lirik, fè melodi, and then nou lage mizik la l gòl, epi nou kontinye sou menm lanse a. But se sa. Epi gen yon moun, Bon, yeah, mwen moun k ap mande si m Miami toujou, m la, m la. Ok, gen moun k ap mande mwen vle yon eksplikasyon sou pwogram Sen Maten an. Ok, ki enpòtan, bèl kesyon. E m ap di tout moun, le pli souvan, m p ap vle nou gen yon aspè kòmsi lè ou di, ou afiche Bedjine oubyen Kadilak Bedjine, yo chwazi pa vini. Gen anpil moun, gen anpil pwomotè ki fè l parèt konsa, but se pa sa. E dayè, si nan tout pwogram sa nou Ayiti, and then nou Ayiti, nou aletranje, n al jwe tout kote. Dènyèman m Gwadloup, Matinik, n al jwe tout kote. Sa ka rive gon kote m pa vini, petèt kondisyon yo, bagay yo mal pase, e ki koz ou wè Kadilak Bedjine pa vini. E kite m di nou, pou Sen Maten an, nou te gen, nou te afiche Sen Maten, nou te afiche Sen Maten, e la n ta pral jwe an premye. Pwoblèm ki te vin pase, e se menm li ki vin repase. Pwoblèm ki vin pase pou Sen Maten, bon, se yon pwoblèm peyi. Se yon pwoblèm peyi kote nou gon peyi ki dwòl. Lè pou m al jwe Sen Maten, lè nou fè yon refleksyon, m pa ka jwenn yon vòl ki sòti Ayiti ki pou al nan Antiy yo. Tankou pou m ta ka ale Gwadloup, pou m ta ale Matinik, oubyen m ta ka tonbe, pou m ta ka tonbe Gwadloup, Matinik oubyen Sen Maten. Pou m ta tonbe youn nan yo. Youn nan la yo. Sa k vin pase, Anbasad de Frans vin ba nou viza le jou menm nou te sipoze ale. Anbasad de Frans ban m viza a 3 zè nan aprè midi. A 3 zè nan aprè midi, pa gen okenn vòl ke nou kapab jwenn ki pou mete nou tèl kote. Ok, pa gen pwoblèm. Sa nou di n ap fè, nou ka fè vòl koneksyon. Lè n pral fè vòl koneksyon yo, vòl ki deplase pi bonè Ayiti a, ki se Spirit, li deplase a 10 è pou l tonbe Etazini. Spirit. E vòl, lè n pral rive Etazini, dènye vòl ki te genyen pou ale youn nan Antiy yo, l ap gentan ale. Dènye vòl sa ap gentan ale. Tout kote n fè l, se konsa. L ap gentan ale. La, pou m sove bal Gwadloup la, pou m sove bal Gwadloup la, aprè Sen Maten an, sa m fè, mwen di manadjè m konsa, nou pa ka rate tou le 3 gig yo paske se vre gen pwoblèm peyi. Mwen al dòmi Sendomeng, menm jou m pa t ka jwenn vòl pou m al jwe Sen Maten an, sa m fè, mwen tou al dòmi Sendomeng pou m jwenn yon vòl Sendomeng ki pou mete mwen Gwadloup. Lè ou di gen vòl tou lè jedi, Sen Maten pou, kòmsi vòl dirèk Ayiti. Jedi, men pa bliye pa jedi, m gen dwa pa jwe jedi, m gen lòt pwogram tou. Lè kounya mwen dòmi Sendomeng, m pran vòl nan demen pou Gwadloup. E m jwe Gwadloup, m jwe Matinik, and then m antre Etazini, apre sa m tounen Ayiti. Pwomotè a kouri mete pwogram nan le 20. Si yon pwogram fèk sot cancel pwomotè cheri, ou ka pran yon dat ki pi elwanye nan fason e kab ki ap vrèman bon swa pou nou ou di mwens pou ou tou. Ou mete pwogram nan 20 me, yon pwogram ki fèk an me fèk sot rate. 20 me, mwen di pwomotè a, di, ou mete li 20 me, 20 me, yeah, pandan 18 me, m ap jwe Saint-Louis du Nord. Sa se kalkil nou fè ansanm avèk li. Yo goumen, yo goumen, tout goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen, yo goumen. Vòl yo vin jwenn nan, e m te di sa, staff mwen te di sa, vòl yo vin jwenn nan, yo jwenn vòl la, fòk m ta pase pa Miami. Ann tande. Fòk m ta pase pa Miami nan 19 pou m rantre Senmaten. Pa gen pwoblèm a sa. M ap jwe Sen Lwi di Nò nan 18, kote 19 ap pran m. E Ayiti nan moman, touye m rache m gen bagay m p ap janm riske fè. M p ap ba nou manti. M renmen Ayiti e m ap toujou jwe Ayiti. Men pou sa m sibi ke anpil, m kapab di pèp la pa konnen, ke m pa chwazi kòmsi medyatize. M gen sakrifis mwen p ap fè poukisa? Ou vin nan yon peyi kote ou jwenn bagay banditism nan li nan yon pakèt zòn. Ou genyen Laplèn, ou genyen anpil kote, entèl pa ka pase la tèl lè, ou genyen moun k ap kite lakay yo, e moun y ap tire sou machin, moun ap mouri. E wi, m ka Kadilak, petèt on nèg ka wè m li kite m pase. Men depi de lwen, lè machin nan ap vini, nèg la p ap konn ki machin li ye, l ap tire sou li klè. E m gen dwa pa nan yon machin ki blende and then m viktim. Paske nou tout la ki sou rezo yo, m pa bezwen di nou. E m pa bezwen di nou, m pa bezwen di nou e kòman peyi a ye, nou konn tout feedback yo. Lè pou m fin jwe, m fin jwe Saint-Louis du Nord, l te ka nan 4, 4 è e 3 zè edmi, m pa sonje. Nou tout la, m pa konn si gen moun ki, si gen moun Saint-Louis du Nord la. Saint-Louis du Nord, li pa atè la. Lè w ap kite Saint-Louis du Nord, fò Saint-Louis du Nord, lè w fin kite Saint-Louis du Nord pou tonbe Port-de-Paix, and then lè w kite Port-de-Paix pou tonbe Chansòlm, apre Chansòlm pou tonbe Bassin Bleu. De Bassin Bleu pou tonbe Gwo Mòn, and then de Gwo Mòn pou tonbe Gonayiv, de Gonayiv pou tonbe Lestè, and pou tonbe, apre Lestè pou tonbe, padon, pou tonbe Lyankou, apre Lyankou pou tonbe Senmak, Senmak avèk Mori pou tonbe Kabarè, and then pou antre Pòtoprens. M pa bezwen di gon pakèt pakou li ye. E nan lè yo mete vòl mwen pou m ta pran vòl la, nan maten pou m ta al fè Miami ki t ap nan 19, m p ap gentan sot Saint-Louis du Nord pou m fè l. E pa gon liy ayeryèn pou ka di ban m kouri pran avyon la pou m rive la, li enposib. Li enposib. And then, m vin pa t ka fè l. Epi, tout vòl pwomotè yo chache pou yo te jwenn pou Sen-Maten pou n te fè l nan 20 an, li vin pa t posib. Paske, deja staff mwen avèk staff pwomotè a, sa k pase a, se pa fòt ni Kadilak ni Bedjine, se pa fòt pwomotè a tou, se pa fòt staff management lan. M panse ke moun yo la, yo gentan fon chita pale, yo gentan chita pale. E m panse ke sa yo pral fè, y ap make sure pou yo wè non dat yo pral pran pou yo kapab antre mwen menm Bedjine Sen-Maten 3 jou davans. Yon fason pou nou sou sòl la depi 3 jou davans e pou ede yo fè pwomosyon, lòt bagay. E deja, e tout fanatik Kadilak Bedjine yo, nou menm nou toujou la, jan n te fè l Gwadloup, Matinik, nou la. Dayè se djòb la, e ladann pou ti. Bon, m ap di nou gen bagay. Paske, mwen menm, m vle pou moun yo, m pale anpil vre, m vle pou moun yo sispann mete mit swa, oubyen ki, si gen moun ki gen tou, Kadilak Bedjine pa vini. Non, kòman m fè pa vini? M afiche m pa vini. Bon, e ladann pou ti tchotcho a fèt, e lajan, e lajan, ou fou. Depi m pral fè lajan, zanmi mwen, m byen peye, m byen, kòmsi yo byen peye mwen. Nen kontra fin fèt, m pral fè l. Se kòb la, ou konprann? M pral fè kòb la, fanatik mwen, fò ki deplase, fò m al ba yo lanmou, fò m al fè kòb la tou. Se sa e biznis mwen, se la m fè kòb mwen. Ou konprann? So tout moun Lyankou rete branche, m ap vini, m gen pwogram Lyankou, e m kwè se an jiyè, m kwè. So, and then, m renmen nou anpil. Gade schedule mwen, li sou paj mwen, nou ka al gade tout moun. E gen lòt dat ki ajoute nan schedule yo, lòt zòn, moun k ap plenyen yo. M gen Jakmèl k ap plenyen anpil. E ki moun ki kote k ap plenyen anpil? M gen anpil kote moun ap plenyen. Men rete tèt frèt e m ap vini nan zòn pou la. Moun Lafrans, moun Kanada, moun Chili, moun Brezil, moun Senmaten yo. Djaz la mèt tèt frèt, djaz la ap vini, djaz la ap vin ban n plezi. Johanne te kraze Gwadloup a Matinik, tout moun te satisfè. Djaz la ap vini. Nou mèt tèt frèt, nou pa bezwen fè tèt cho. Djaz la ap vin ban nou bon bagay. E m pral kite nou la, ki kesyon m pa ka reponn, m pral kite nou la, so fò m ale. Ou pa pral jwe Lagonav? M jwe Lagonav deja, mwen menm avèk Bedjine nou jwe Lagonav, m kwè se ane ki sot pase la. E nou jwe Lagonav, nou jwe, Lagonav la pa t yon bèl eksperyans non. Lagonav la pa t yon bèl eksperyans, poukisa se pa moun ki pa t deplase non, te gen anpil moun, pwogram nan te krake, men se eksperyans lanmè a, o, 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 lè n ap tounen, Bedjine kriye, anpil nèg ki te nan staff mwen kriye. Paske, ale a te dous, men tounen an, tounen an te anraje. Nou t al jwe, gon kote nou t al jwe, se Île de la Tortue. E, sa mesye, m pran lanmè a 9 è di swa, mesye. Lavi atis. Antouka, m renmen nou anpil, fòk m ale, m pale anpil. N ap tann ou Kawfou. Pa gen pwoblèm, tout moun Kawfou yo mèt rete branche. E tèt frèt, n ap vini. M renmen nou anpil, mèsi pou bèl ti pale sa, bèl ti rale a. M te, se vre nou, sa fè anpil tan m pa t fè live, sa fè anpil tan m pa t vin fè yon ti pale avèk nou. M panse ke gen anpil bagay nou aprann jodi a. Gen anpil bagay nou pa t konnen, nou konnen jodi a. E moun Talk and Caicos yo, e se te yon bèl pwogram, bèl piblik, e kwè m, se youn nan djaz ayisyen ki te fè plis moun nan Talk and Caicos. E malgre pwogram nan pa t fini, te gen goumen, m pa t gentan jwe Pou ki n te marye, Pwomèt mwen, Engra, e Koupab pa t gentan jwe, gen anpil mizik ki pa t gentan jwe, men kanmenm, nou te gentan jwe anpil mizik tou. E m sorry, moun Talk and Caicos yo, m swete yon lòt fwa, e pou pa gen goumen nan pwogram yo ankò, se ayisyen nou ye, lè nou deplase, n al pran plezi nou pou nou mete tèt nou ansanm pou nou toujou kapab egzanp devan je blan. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil. A la pwochèn pou yon pi bèl live. Mèsi paske ou te pran tan pou n ap gade mwen e ap tande mwen. Sa fè m plezi. San nou menm, pa gen Kadilak, pa gen Bedjine. One love, a la pwochèn pou yon pi bèl live. M ale.